Bonjou, bonswa, e mwen se Powèt Bellore Joseph. E jodi a videyo sa a, se yon videyo espesyal, kote nou vin pale de abi ke y ap fè sou moun, e sitou e lan peyi e ke Ayisyen ap vwayaje yo. E nou panse li enpòtan ke pou nou menm nou di non, c'est assez. E jodi a, e non pa m se Belove Joseph, yo konnen m sou non Belove Express. Videyo sa la sitou pou vin pale ou de pwoblèm ke Ayisyen ap konfwonte avèk anpil konpayi avyon ki ap bay Ayisyen pwoblèm, fè yo pèdi kòb, fè yo pèdi vòl. Jodi a nou pral pale sitou de anpil Ayisyen ki genyen rezidans Meksik la, ki te retounen Chili, ki deside retounen Meksik, kote ke konpayi avyon yo deside fè abi avèk yo pandan ke y ap sòti Chili pou yo rantre Meksik. E nou pral pale de Repiblik Dominikèn ki ap e prije, prije, prije Ayisyen yo k ap vole, sitou avèk sa ki gen ti kat rezidans yo, kote anpil fwa genyen ki pa rive vole paske yo deside fè yo abi, sitou lè y ap pase Las Americas. E nou pral pale sitou de 3 konpayi. Nou pral pale de Copa, ki ap fè anpil Ayisyen abi, sitou lan vwayaj Belize. E m panse jodi a fòk gen yon moun ki di non, non, c'est assez. E sou dezyèm videyo ke nou ap vini, n ap genyen de temwen ki viktim k ap avèk nou an liy. E nou pral genyen demen si Dye vle, n ap an dirèk Repiblik Dominikèn sou yon jijman k ap fèt ant Copa, poutèt yon seri de moun ki te achte tikè Repiblik Dominikèn pou yo fè tranzit pa Panama pou yo ale Belize, ke Copa pa otorize moun sa yo vwayaje paske yo se Ayisyen. E anplis de sa, nou pral pale de abi ke Avianca Chili, Latam Chili, deside fè Ayisyen ki te Meksik deja, ke yo te depòte, ki te pran desizyon pou yo retounen Chili, ki pran desizyon kounye a pou yo reachte tikè sou menm rezidans ke yo genyen pou Meksik la, kote konpayi avyon an, avyon yo pwofite de sa pou fè yo abi. E nou panse fòk nou di yon mo, fòk gen yon moun ki di yon mo. E li enpòtan, ou menm ki ap konekte, ou menm ki konekte deja, pataje l, pataje videyo sa a avèk chak grenn moun ki deyò peyi a, ki gen entansyon vwayaje yon lè, pou yo pa viktim. E pou moun ki Chili yo, e pwoblèm ke yo genyen, oubyen pwoblèm ke yo kwaze dirèkteman avèk konpayi avyon yo. Tankou gen moun ki te Chili, ki te Meksik, ki genyen rezidans oubyen ti kat vizitante e Meksik la. Malerezman, yo te eseye antre Etazini, ki yo ta rive yo depòte yo, men kòm yo te pèmanan tou Chili, yo deside antre Chili. Men pandan ke yo Chili, gen moun ki repran desizyon pou retounen Meksik sou menm kat e rezidans ke yo te genyen an. Pandan ke yo pral vwayaje, yo deside achte yon bon tikè. Pa bliye ke lè w rezide lan yon peyi, ou pa bezwen achte yon tikè ale retou pou antre lan peyi a. Kisa konpayi a fè yo, pandan ke yo fin achte tikè pou yo vwayaje, lan jou vwayaj la, lè yo rive lan èpòt, konpayi a pa deside ba yo pase, pandan ke yo fin tcheke rezidans yo a, oubyen kat vizitante a, yo wè ke se yon kat ki bon, ke moun nan ka vwayaje san pwoblèm. Yo egzije moun nan lan èpòt la, fòk li achte yon tikè retou, pandan ke li pral lan yon peyi ke li te rezide deja. E mwen gen plizyè zanmi ki viktim. Mwen gen yon zanmi ke menm menm mwen t ap fè vòl pou li sòti Chili pou ale Meksik. Lè li rive lan èpòt la ke yo egzije pandan ke li gen rezidans, li te avèk pitit li ki gen paspò chilyen, kote leta chilyen ba li, e yo ba yo, yo al ka notè, yo fè papye pou yo, ke yo ba otorizasyon pou yo sòti avèk timoun nan. Yo egzije li, pandan ke li menm li lan èpòt la pou l achte tikè retou, si se pa sa ke li p ap ka vwayaje. E m panse jodi a li enpòtan pou nou menm nou pale de pwoblèm sa yo anndan sosyete a. Li enpòtan tou pou nou di non. Li enpòtan tou pou gen yon moun ki kanpe, ki pou di hola, c'est assez. E m panse se wòl nou antanke jèn, antanke moun ki ap panse pou avni, antanke biznisman pou nou defann Ayisyen ki ap sibi. E m pral pale de Repiblik Dominikèn, apre n ap tounen sou Chili a. E nou pral pale de Repiblik Dominikèn, sitou avèk Ayisyen ki ap pase pa Las Americas k ap vwayaje. Kòman w konprann nou lan yon peyi ki gen yon sèl lwa, yon sèl prensip, yon moun ki te rezide Meksik, ki gen yon ti kat ki kapab vwayaje antre sòti, ke Meksik ba l otorizasyon pou li sòti antre. Menm lè li depòte, li gen aksè pou l reantre sou ti kat li. Kisa Repiblik Dominikèn fè? Lè moun nan achte tikè l, li pase pa Punta Cana, lè li pase, avyon Avianca kite li moute san pwoblèm. Yo tcheke pou li, yo verifye, yo wè papye l bon, li vwayaje san pwoblèm. Men, lè moun nan ap pase Las Americas, nan Aeromexico, lan Avianca, e lè yo rive nan imigrasyon, imigrasyon pa ba yo otorizasyon pou yo moute avyon an. Poukisa? Paske imigrasyon di ke ti kat lan men yo pa bon, pandan ke yo gen yon bon kat ki otantik, epi lè imigrasyon fin pran kat yo a, imigrasyon pran kat la, li voye l nan Direksyon Jeneral Imigrasyon ki lan kapital la, ki, alò m pa vrèman konn Sendomeng, m pa vle bay, alò ki yo pran kat moun yo voye l nan imigrasyon, yo di kat moun nan pa bon ke li pa ka vwayaje. Pandan ke moun nan gen yon kat ki bon, li te Meksik, li ka vwayaje nòmal. Epi lè w rive nan imigrasyon, kounye a, yo itilize moun sa yo pou yo fè yo peye kòb pou yo reba yo kat la pou yo al pase Avianca. Epi al pase Punta Cana. Pandan ke w bloke yon moun, ou di ke kat li pa bon, Las Americas ki se sou menm ti bout tè Repiblik Dominikèn nan, ou voye kat li lan sèvis imigrasyon, ou fè l peye 500 jiska 1000 dola pou remèt li kat la, epi a menm kat sa, ou fè l achte tikè pou li pase lan yon lòt èpòt ki landan menm peyi a pandan ke ou di l pa bon. Tandike lan peyi ki bay kat la, lè l rive, peyi a pa di l pa bon, li antre san pwoblèm. Jodi a, èske nou tout ap kanpe, ap ret gade, oubyen jodi a, èske nou ap met men lan pat la pou nou goumen pou di non? Jodi a, yon konpayi avyon tankou Copa. Alò, pa bliye ke Ayiti, yon sèten tan, te konn fè tranzit pa Panama san viza. Alò, gouvènman panameyen an deside mete viza tranzit pou Ayisyen kapab tranzite. Men, malgre sa, majorite Ayisyen k ap pase pa Panama gen viza tranzit, men gen yon konpayi avyon ki rele Copa ki pa deside kite moun yo pase pandan ke yo gen viza tranzit pou yo antre Belize. E jodi a, Avianca pote yon solisyon ke anpil moun gen dwa pa dakò, men ki bon pou Belize. E paske kounye a, Kolonbi mande viza tranzit pou yon moun pase lakay li tou. Men ki bon sètèn, e li bon tou, men gen anpil moun ki pran l mal, men se yon bon bagay ki vin rann Copa p ap ka fè derespektan ke l te konn fè avèk Ayisyen avan. Pandan ke ou fin pran le tan ou aplike pou viza tranzit Panama, epi lè w deside vwayaje, lan jou vòl la, Copa, yo bloke w, yo pa ba w aksè pou moute avyon an. Jodi a, Repiblik Dominikèn se youn nan pwoblèm vwayaj ayisyen k ap pase yo. Alò, pwoblèm nan nou lage l sitou sou Leta ayisyen, tankou n ap pran yon konpayi ki rele Copa ki te konn vole sèten tan Ayiti dwat, ale tranzit Panama epi ale ki retire kò l Ayiti, n ap pran Avianca tou sèten tan ki te konn vole Ayiti, ki retire kò l Ayiti. Jodi a, èske Leta pa koupab lan sitiyasyon Ayisyen ap viktim lan vwayaj yo? Tankou yon moun ki ap sòti Repiblik Dominikèn pou antre Meksik, aktyèlman li ka pase sèlman pa Avianca Punta Cana. Paske lòt konpayi yo te toujou bloke Ayisyen pou viza Repiblik Dominikèn e pou viza Kolonbi, paske yo pa t vle, sèl Avianca ki te kite Ayisyen moute abò avyon pa l san viza, ki te fè tranzit Kolonbi san viza. Paske yon sèten tan, Ayisyen pa t bezwen viza pou antre Kolonbi. E li an vigè apati de yè, ki te premye out la la, ke Ayisyen oblije gen yon viza tranzit pou pase pa Kolonbi pou vwayaje ale lòt peyi ke w prale yo. Ki pa yon move bagay, ki se yon bon bagay, e m gen pou m vin avèk yon lòt videyo pou m pale nou ki avantaj sa genyen e ki pwoblèm ke w p ap jwenn ankò. E jodi a, Repiblik Dominikèn, nou genyen konpayi Copa ki pral nan jijman avèk yon gwoup Ayisyen ki gen ajans Sendomeng akoz move tretman oubyen fason ke li fin touche kòb yo lan men moun yo, epi lè lè vwayaj la ke li pa deside kite moun yo vwayaje, non plis li pa deside ranbouse moun yo kòb yo. Anpil vyolans, anpil mechanste y ap fè Ayisyen. Pafwa moun nan konn pa vwayaje, li panse se ajans lan ki pa fè travay li, men pito se konpayi a ki bloke moun nan lè sa a. Ajans lan, e padon, konpayi a bloke moun nan, li pa ranbouse ajans lan kòb la. Sitou lan Avianca, Avianca li trè difisil pou pèdi yon vòl pou yo dakò pou yo ranbouse w kòb la. E menm lè vòl la ou pèdi l pa rapò avèk yo menm, yo p ap ranbouse w kòb la, yo pral fè w fè yon pil demach pou jiskaske w dekouraje. Epi apre, ou oblije fè yon lòt tikè pou kliyan. Men pafwa kliyan pa konnen ki enkonvenyan ke yon moun ki gen ajans konfwonte. Men pa kont, kòm kliyan toujou konnen se ajans lan ke l peye, li pa gen rapò avèk konpayi a, men pafwa nou panse nou menm ki wè, ki tande, ki viktim, nou sipoze kreye yon platfòm kote ke tout moun kapab pale, di ki pwoblèm ke yo konfwonte, e konsa nou kapab ede chak grenn moun. E nou ap touche pwen Chili a, kote avyon yo deside fè anpil, anpil, anpil Ayisyen mechanste. E jan ke nou te pale, nou di ke yon moun, yon Ayisyen ki gen kat rezidan oubyen kat vizitante e Meksik, li pa bezwen tikè retou pou li antre Meksik. Li sèlman bezwen yon tikè ale, ok, moun nan rezidan, li gen yon fòm ke yo ba li nan avyon ke li ba l ranpli, pou li kapab vwayaje, pou li di men ki kote li prale, lè li rive, imigrasyon ap teste kat li, si li bon, imigrasyon ap met so antre pou li san pwoblèm, epi y ap ba l yon lòt papye, si li vle chanje kat vizitante a an pèmanan. E nou pral pale pou moun ki ap sòti Chili, yo menm ki gen rezidan pèmanan Chili, ki antre, ki vle antre Meksik. Yon moun ki gen rezidan pèmanan 5 an Meksik, li ta vle antre Chili, premye bagay ke l ap bezwen, l ap bezwen yon permiso antre Meksik. Kote imigrasyon, ajans k ap fè vwayaj la ba w, fòk li konnen pou li fè l. Si se pa sa, y ap voye w tounen si w pa genyen permiso antre sa. Apre sa, gen yon bagay ki rele otorizasyon antre. Fòk ou gen 2 sa yo, gen youn se imigrasyon ki bay li, gen yon lòt se sou sistèm nan ke w fè l, ke yo ba w otorizasyon pou antre. Epi, w ap bezwen rezèvasyon dotèl. E permiso w ap fè yo, fòk li konpatib avèk dat rezèvasyon dotèl yo. Tikè avyon ke w ap achte yo, fòk yo genyen tikè avyon ale retou. Si ou pa genyen l konsa, sensèman w ap rive Meksik, y ap remete w lan avyon ke yo voye w ale. Pa bliye, vwayaj se moun ki konn fè vwayaj ki fè l, ki òganize l. E pou sa mwen bay tout ajans vwayaj ki ap fè vwayaj pou Meksik pou envite moun yo viktim lan pakou yo. Se vre, l ap vini moun, yon moun ki gen rezidan Meksik, l ap vini l mwen chè, paske li p ap bezwen yon retou, men malerezman ke konpayi yo deside fè Ayisyen abi, yo deside fè yo achte retou a pandan ke yo rezide lan yon peyi, yo gen yon rezidans nòmalman. Men ou menm ki gen rezidans Chili, ki pa rezide Meksik, w ap bezwen tikè ale retou a. Se lan ka sa a, wi, w ap bezwen tikè ale retou a, paske fòk otorite imigrasyon peyi ke w pral desann nan wè ke ou gen yon retou, e ou gen mwayen pou reponn avèk tan ke w di w ap fè lan peyi a. Malgre menm avè w nou konnen ke anpil Ayisyen ki al Meksik pa gen entansyon retounen. Ah, mwen salye tout moun, mwen salye tout moun, e mèsi avèk chak grenn moun ki fè yon ti gade live sa. Mwen envite w pataje l, konsa plis moun ap kapab e enfòme e fòme de tout sa ki ap pase. Non pa m se Belò Joseph, Belove Express, e nou pral touche pwoblèm vwayaj avèk Copa e Repiblik Dominikèn ki ap fè moun yo, Ayisyen yo, sibi. Copa mande yon viza tranzit de Panama, pa bliye Belize pa mande Ayisyen viza pou antre. Poukisa? Belize se yon peyi ki anndan òganizasyon ki rele caricom, kote Ayiti fè pati manm de caricom. Men anndan peyi sa a, anndan peyi, anndan òganizasyon sa a, tout peyi ki anndan caricom, kapab antre youn ka lòt avèk paspò l san viza. Men, pa kont, pafwa, gen de moman ke Beliz konn pa kite Ayisyen antre pa rapò a dosye l ki mal prepare. Men menm avan tou, nou konnen ke menm si moun nan al antre Beliz, se pa Beliz li prale vre, se pase l ap pase pou li antre Meksiko, pou l ale Meksik. Men pa kont, epi fwontyè Beliz la pi fasil ke fwontyè Gwatemala. Pa bliye, antre Beliz pou ale, e n ap gentan pale, n ap gentan fè yon lòt live sou sa, an nou plis pale sou pwoblèm avyon yo. Alò, Copa a, lè li fin mande Ayisyen viza tranzit, e pa pou tranzite Panama sou Copa, lè Ayisyen fin fè viza tranzit la, pafwa gen moun ki pran 22 jou, gen moun ki pran yon mwa pou yo jwenn li. Lè moun sa deside vwayaje, li fin achte tikè avyon pou l vwayaje, konpayi a pa deside kite li vole sou tikè a. Lè sa, li pèdi tikè a. Pafwa konpayi a konn pa vle remèt kòb la pandan ke moun nan pa vwayaje e li konn pa vle repwograme vòl la. Ebyen, jodi a la a, demen ap gen yon gwo jijman, men bon nouvèl la, Repiblik Dominikèn, kote anpil Ayisyen pote plent pou konpayi sa a ki ap fè Ayisyen abi e ki fin touche kòb yo lè moun yo pral vole yo pa deside yo vole, pandan ke yo gen viza tranzit la ki bon, e yo pa dakò Ayisyen pase pandan ke yo touche kòb tikè a, e yo pa dakò ranbouse kòb yo. E jodi a, m panse nou tout dwe met men nan pat la. Live sa a, ou sipoze pataje l pou tout frè w oubyen sè w ki gen entansyon vwayaje, si w gen yon fanmi tou ki vwayaje pou l pa viktim. E m panse li enpòtan pou nou pale de chak ti bagay, chak ti detay. Konsa, w ap kapab rete enfòme sou paj Pwofèt Benoît Joseph la. Jan ke mwen di l, nou la pou nou fòme w e enfòme w. E chak fwa nou pataje yon videyo, wòl ou se pataje l pou kapab fòme plis moun, pou plis moun kapab e konnen kòman sa ye. E m panse, nou menm tou, nou kapab toujou poze ti kesyon paske nou la pou sa. E w ap jwenn live sa trè souvan, trè souvan ki pou fòme w de tout sa k ap pase lan pwoblèm vwayaj. E m panse vwayaj se moun ki konn fè vwayaj ki fè l e gen anpil solisyon ke ou ka pote depi avan ke ou achte tikè pou pa viktim lan sa ki gen pou fèt yo. E mwen se Belove Express e mwen la pou mwen fòme w, enfòme w. Si w gen mesaj oubyen konsèy ke w ta renmen mande avan w vwayaje, ou kapab fè l sou paj sa, ou kapab ekri nou, e nou menm n ap reponn ou lan mesaj, oubyen ou kapab ale sou TikTok, ou make Poète Belove Joseph, w ap jwenn nou e n ap reponn kesyon yo pou ou an videyo, oubyen ou kapab ekri nou sou paj nou ki se Poète Belove Joseph, epi ou kite mesaj, epi nou menm n ap reponn ou lan mesaj pou nou di w, oubyen ou kite yon kòmantè anba videyo a. N ap reponn ou pou nou fòme w kòman ke pou w vwayaje. E deja, m ap di chak grenn moun mèsi, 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 e pwoblèm yo, se sa, e Ayisyen ap viktim anpil, mwen panse nou menm fòk nou leve vwa nou pou nou pale, pou nou di non avèk tout sa ke chak grenn Ayisyen ap viktim lan moman. E m panse pwoblèm Brezil la, e pou anpil moun ki pa konnen e logo, sa se e Avianca, sa se konpayi ki rele Avianca, li gen logo sa, li vole avèk tip davyon sa. Ok, la nou prezante w logo konpayi sa. Li rele Avianca, se yon konpayi kolonbyen, men ki bay anpil bon sèvis e ki pwoteje Ayisyen anpil, men malerezman ke jodi a, gen anpil chanjman ki fèt pou ke yo menm yo kapab antre nan yon nouvo sistèm. Alò, petèt anpil Ayisyen gen dwa pran mal, men ki la pou pwoteje w, paske gen anpil abi w te konn jwenn ke w p ap jwenn ankò avèk viza tranzit la. La nou pral prezante w Copa, Copa se yon konpayi panameyen, e li fè tranzit Panama, e li menm, li toujou ladann Ayisyen viktim plis. Monchè, m pa konnen si konpayi sa se yon rasis ke yo gen anvè Ayisyen, men Ayisyen viktim, viktim anpil, e mwen panse li enpòtan pou mwen moutre nou. Gon lòt konpayi, li Copa tou li vole Repiblik Dominikèn, li fè vòl Meksik tou, men fòk ou gen viza tranzit Panama. E nou gen LATAM, LATAM nan li vole Repiblik Dominikèn tou, sitou avèk moun ki ap soti Repiblik Dominikèn pou ale Chili, men li vole Chili pou ale Meksik osi. Meksik, e anpil Ayisyen viktim nan LATAM, lè yo fin achte tikè avyon pou yo ale ki gen ti kat rezidans Meksik la, lè yo rive pou y al vole, yo fè yo achte yon tikè retou ki se yon abi, paske yon moun pa ka rezide nan yon peyi pou egzije l lè l ap antre nan peyi a, fòk li achte yon tikè retou, pandan ke ou konnen li p ap retounen. Ok? E la n ap fè 3 konpayi sa yo, se yo lan moman ke anpil Ayisyen ap viktim lan yo, e kòb yo ap pede pèdi, e dèfwa yo bloke yo pou rezon pèsonèl yo. E nou panse sa a, jodi a fòk nou di non, e fòk nou pale pou nou kapab e dekri pwoblèm ke moun yo ap jwi e moun yo ap konfwonte lan moman an. E si nou pa di non, y ap kontinye. Jan ke mwen di, mwen di nou demen ap gen yon gwo jijman k ap fèt Repiblik Dominikèn e kont Copa, kont Copa, paske e yo fè anpil Ayisyen abi. E jodi a, jodi a, jodi a, tan, jodi a, jodi a, jodi a, nou vrèman, vrèman kontan. Ti pale ke nou fè yo, nou vrèman kontan paske nou, e, paske nou, e, pale de pwoblèm sa ke nou menm n ap konfwonte antanke Ayisyen, men m panse ke li bon pou nou di non, paske nou pa ka rete konsa, n ap viktim, pa gen moun ki pou di non pou nou. E non pa m se Bellor Joseph, ok, mwen pran le tan pou m prezante nou konpayi sa a, ki se Avianca. Jodi a la, yon moun ki ap pase pa Avianca, l ap bezwen viza tranzit e Repiblik e viza tranzit Kolonbi pou l kapab fè destinasyon final li. De mèm pou Copa, Copa si moun ap pase pa Panama, l ap bezwen viza tranzit pou li antre Panama, pou li kapab ale lan peyi destinasyon final li. LATAM, LATAM fè vòl dirèk de Repiblik Dominikèn a Chili, li fè vòl dirèk de Chili ale Meksik, men pa kont, pa kont, li pote moun dirèkteman ki genyen rezidans e pou Chili ki te gen pèmiso sòti. Se kounye a, depi moun nan pa gen pèmiso sòti, Chili pa kite li antre. E li enpòtan pou nou vann, pou nou pale de sa ke Ayisyen ap konfwonte lan moman. Non pa m se Bellove Joseph, yo konnen m sou non Bellove Express, e nou la pou nou sèvi w, nou la pou nou ede w, nou la pou nou enfòme w. E se te yon plezi pou m avèk nou. M swete ti videyo sa, nou chak ki fin gade l, nou pataje l, nou envite lòt zanmi nou gade videyo sa, konsa nou kapab fòme de tout vwayaj ki gen pou fèt e lan moman. E babay, a la pwochèn pou lòt videyo, e ou menm ki konekte, e ou menm ki gade l, pataje l pou lòt zanmi w kapab evite pwoblèm.